Yo, frè m, sa k pase? Kòman w ye, man? Kòman tout bagay ye, man? Ban m di w yon bagay, man. E Barbecue, wi, man. Barbecue k ap pale avè w la, frè m. W ap tande sa m ap di w la, man. Monchè, m konn se polis yo ye, man. M konnen polis yo ye, e ke w ap toujou kenbe deviz ou, man, ki se pwoteje ak sèvi, man. Ban m ba w yon konsèy, man. E m ta swete w pale ak tout polisye ki nan Dèlma 24. M ta swete w pale ak tout polisye ki nan zòn Nazon yo, pou nou tout met tèt nou ansanm pou sa polisye Riyèl Maya yo fè a, pou nou menm pou nou pa al fè l menn. Paske ki sa l ye? Ban m esplike nou yon bagay, mesye. E polisye nou ye. Nou pa ka kite yon ekip ti vòlè, yon ekip gang, dayè nou konn sa k 117 la deja. Nou sonje ki valè goumen nou fè pou nou te met 117 deyò nan Dèlma 2, nan Dèlma 4, ou konprann mwen, pou nou te met 117 deyò sou Bèlè. Jodi a, polisye Riyèl Maya, poutèt 50 mil goud, poutèt 100 mil goud, poutèt rezon politik, kòmsi pou nèg yo ka fè tout bagay tounen politik, polisye sa yo, yo pa fè ni 2 ni 3 menn, yo refè nèg 117 antre nan Riyèl Maya, yo fè nèg 117 antre nan ri Timas, yo fè nèg 117 antre sou Bèlè, epi Ti Gabriyèl retire goumen an Site Solèy, Ti Gabriyèl voye goumen an sou Bèlè. Paske Ti Gabriyèl santi l pi konfòtab nan goumen k ap fèt sou Bèlè a la, paske l santi goumen an pi bon pou li, jan l ap fèt sou Bèlè a la. Mesye, ban m di nou yon bagay. Fòk nou met tèt nou avèk popilasyon Dèlma 24 la. Fòk nou met tèt nou avèk moun Dèlma 24. Pou di moun Dèlma 24, e G9 avèk Babekyou e pou lapè nou la. G9 avèk Babekyou, nou bezwen yon peyi san vòlè, san gang, san seri de vye zak, san kidnaping, san seri de vye bagay k ap pase nan peyi a. Se poutèt sa nou menm nou fè G9 nou. Sa vle di kisa menn? Sa vle di nou pa ka sitire pil ti vòlè 117, ti Pablo, ti Kenton, Mackendy ki bay tèt li non Makaya 100 tèt, yon vye nonm men gwosè tou lach, k ap pran pòz ap fè moun pè pou Ti Gabriel ka ba l respè. Pran vye Mackendy, vye James Dorciné alyas Don Poyo, ti Pablo, ti Kenton, e ti Joel, ti Ato, Doktè, nou pran tout staff vòlè k te deyò nan blòk E yo, te deyò Lasalin, vòlè k te deyò Pon Wouj, vòlè k te deyò nan Tokyo, vòlè k te deyò nan Riyèl, vòlè k te deyò nan Chansrèl, se nèg sa yo jounen jodi a ki bezwen pran Dèlma 24 an otaj. Dayè nou gentan wè l deja. Nou wè nèg yo fè kidnaping la, yo kidnape yon ti demwazèl, epi nou wè yo jete ti demwazèl la sou pil fatra. Sa vle di menn mesye nou pa ka kite Dèlma 24 vin kraze konsa, Dèlma 24 pa konn gen mòd pwoblèm sa yo. Nou pa ka kite Bayotan, Dieufente Lamour alyas Bayotan, yon ansyen foutbolè, nèg ki te jwe dan Racing Club Haïtien. Bayotan te jwe pou seleksyon nasyonal. Epi jodi a konvèti tèt li an chèf gang ki pran pòz ap fè rezon politik li, epi Bayotan ap kraze tout zòn yo. Nou konnen trè byen sa k pase nan Riyèl Maya e goumen politik ki mennen l vin la. Mesye, sèl konsèy m ka ba nou, kòm jenn ti gason Dèlma 24, epi non sèlman jenn ti gason, kòm polisye tou. Mesye, met tèt nou ansanm a popilasyon Dèlma 24 la, epi pou nou gade kòman pou nou fè pou nou pa kite Dèlma 24 vini menm jan avèk Riyèl Maya. Paske sa k rive Riyèl Maya la, l pa t ap rive si polisye Riyèl Maya yo pa t lage kò yo nan vòlè, si polisye Riyèl Maya yo pa t nan sitire gang, si polisye Riyèl Maya yo pa t nan konivans avèk pil bandi, pil vòlè sa yo. Jounen jodi a, men gad sa Wesley Bontemps fè Bèlè. Jounen jodi a, gad sa Wesley Bontemps fè ri Timas. Sa tout sa k ap pase la, e nèg yo k lakoz. Mesye, men sèl konsèy m ka ba nou menn, met tèt nou a popilasyon an pou nèg pa vin pran zòn sa an otaj, pou y ap vòlè, pou y ap fè kidnaping. Paske nenpòt jan li a. Kounye a, anfen. Mwen menm m pa konnen ki.